Tout fanatik boul sen yo, kòman nou ye? Mwen pote boul sen maten 2 tou k ap fete 11 novanm 2025 lan fanatik mwen yo, kòman nou ye? Ou menm ki gen chans tonbe sou videyo sa a zanmi m, gade videyo a de kòmansman jiska lafen pou kapab jwenn tout boul sen k ap fete 11 novanm 2025 lan zanmi m. Zanmi m, nan sen nou te pote pou 9 novanm lan, 40 te soti, pou 10 novanm lan la zanmi m, n ap rete tann. Ok, mwen pote boul sen pou 11 novanm 2025 lan pou nou. 22 se premye grenn boul n ap veye pou fen sen maten 2 tou k ap fete, mwen mete sèlman sen maten an fanatik mwen yo, k ap fete 11 novanm 2025 lan zanmi m. Zanmi m, jèm videyo a, pataje videyo a, abòne ansanm avèk paj sa a zanmi m w ap gade videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la, tape dwèt men nou nan bouton like la fanatik yo, se meyè fason nou kapab ankouraje travay la. Nan chak mwa zanmi m, toujou gen sen k ap fete e gen anpil sen ki toujou respekte dat yo zanmi m. Se sa k fè nou toujou pran tan nou zanmi m pou nou travay pou nou pote tout videyo boul sen yo pou ou, pou nou kapab ede w fè kòb zanmi m. Zanmi m, 32 se dezyèm grenn boul ou kapab veye pou fèt sen Maten k ap fete 11 novanm lan zanmi m. Aprè nou fin pran 32 fanatik mwen yo, lòt boul n ap genyen pou nou veye ankò pou fèt sen sa a zanmi m, n ap genyen 38 83 zanmi m pou nou veye pou fèt sen sa a zanmi m. M ap raple nou, kèlkeswa zanmi ki ta renmen nou fè piblisite pou li, ou kapab kontakte nou zanmi m pou nou pase piblisite nan videyo yo pou ou zanmi m. Ou menm ki gen bòlèt ki bezwen fè pwomosyon pou bòlèt ou. Wa de ve a zanmi m. Ok, 38 83 se dezyèm e se twazyèm grenn boul w ap veye pou fèt sen sa a zanmi m. Mezanmi pa bliye abòne, like, pataje mezanmi ok. Pa janm neglije jwe boul sen yo tou zanmi m. Pa janm neglije jwe boul sen yo. Epi m gon metòd ke m toujou ba nou tou. Lè yon sen ap fete zanmi m, si w ka jwe boul sen avan dat la, nan dat la, aprè dat la, li vrèman bon. Gen boul sen ki konn tèlman pwisan, yo konn lage yo avan oubyen yo lage yo aprè dat sen an. Men konsa tou gen sen ki konn respekte dat yo, boul yo soti egzakteman nan dat y ap fete a. 14 41 zanmi m se lòt grenn boul ou kapab veye pou fèt sen sa a zanmi m. Ok, aprè nou fin pran 14 41 fanatik mwen yo, nou pral pase ansanm avèk loto 3 chif yo. Zanmi m, pa bliye like, pataje, abòne zanmi m, paske m toujou vle pou nou jwenn tout videyo boul sen yo. 422 zanmi m se premye grenn loto 3 chif ou mete nan fich ou pou fèt sen sa a zanmi m, ki se sen Martin de Tours k ap fete 11 novanm 2025 lan fanatik mwen yo. Lòt loto 3 chif n ap genyen pou n frape ankò fanatik mwen yo, n ap genyen pou n frape grenn loto 3 chif sa a zanmi m, ok, ki se 438 zanmi m. Lè w ap jwe boul yo zanmi m, fòk ou toujou mete revè, ok, sa vrèman enpòtan, ok. Epi lè m ap fè videyo tou, m toujou pran san m pou m esplike nou, pou n pa fè erè. Paske lè w wè ou gen boul la nan men w, ou mal jwe l, ou pèdi, se yon gwo bagay li ye zanmi m. Se kòmsi w pa t genyen l. Ok, e n ap frape ankò la fanatik mwen yo, nou pral frape yon dènye grenn loto 3 chif pou n fini mezanmi. Pa bliye jèm, pataje, abòne sou paj sa a, nou pote boul cho pou ou, nou pote tout boul sen yo pou ou zanmi m. Si w pa abòne pou w fè kòb ansanm avèk nou zanmi m, se pa nou menm. Ok, n ap gen 214 fanatik mwen yo, ok, 214, ok, se dènye grenn loto 3 chif n ap gen pou n frape pou aswè a la zanmi m. Oh, e pa pou aswè mezanmi, se pou 11 novanm lan, eskize m, se yon erè. Ok, pou 11 novanm 2025 lan. Ok, pa bliye w ap jwe boul yo ni maten ni aswè tou, ok, w ap jwe boul yo ni maten ni aswè tou pou dat 11 novanm lan. Dakò? Nou prale, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Like, pataje, abòne.